jodi a, Eskwad Demokratik prezan an granmoun. Lè nou di an granmoun, se paske nou genyen reprezantan tout depatman yo ki chita avèk nou la jodi a. N ap pwofite okazyon pou n felisite PM Ariel Henry paske li jwenn yon antant, yon akò ak tout kouch sosyal la. E n ap gade, Prezidan Jovenel Moïse te pase prèske 4 an edmi, li pa t kapab jwenn yon akò ak tout moun. Ebyen, lan mwens ke 2 mwa, PM Ariel Henry jwenn yon akò ak tout moun nan peyi a, kote jounen jodi a, tout moun ki te konn òganize manifestasyon pou bloke peyi a, tout moun nan akò sa. E aktyèlman la, menm ke w ta bezwen yon moun pou ta fè yon manifestasyon pou l ta rasanble 1000 moun nan tout peyi a, ou p ap kapab jwenn sa. Paske tout moun pou ki ta bloke peyi a, pou ki ta mete peyi a nan difikilte, tout moun nan akò sa. Ebyen sa fè nou plezi, se youn nan rezon ki fè nou menm onivo Eskwad Demokratik, n ap felisite PM Ariel Henry pou gwo kout gidon sa li fè, kote kòmsi li jwenn yon antant ak tout moun. Eskwad Demokratik ap pwofite pou l di avèk Renald Luberice k ap simen latwoublay nan peyi a. Nou menm onivo Eskwad Demokratik, nou gentan viktim de Renald Luberice. Kote nou gen yon militan ki trè zele ki avèk nou, Renald Luberice gentan pran l nan mache bay gwo kòb tribò babò. Nou menm militan Eskwad Demokratik, nou pa mèt tèt nou. Paske nou menm se misyonè nou ye, se an misyon nou ye. Prezidan Martelly se li menm ki te fòme nou. Li te ban nou misyon pou nou te vote prezidan Jovenel. Efektivman nou fè travay sa trè byen. Nou vote prezidan Jovenel Moïse kote l vin prezidan peyi a. Men jounen jodi a, menm nèg sa yo ki rele tèt yo jovenelis la, se yo menm ki touye prezidan Jovenel Moïse. Ebyen fini yo fin touye prezidan Jovenel Moïse, yo pa janm mande jistis pou li menm yon jou. Se gade nou gade pandan Renald Luberice pral pèdi pòs la, menm kote a Renald Luberice fòme yon pati politik ki rele Rassemblement des Jovenelistes pour la Démocratie. Ebyen, fini l fin fòme pati politik sa, l ap mache bay lajan tribò babò, agoch adwat. Menm nou menm k ap pale avèk ou la, Renald Luberice fè apèl avèk nou. Men nou pa teni kont de li. Lè l wè sa, li mache bay lajan tout kote, jiskaske nou pèdi yon grenn militan ki trè zele nan Eskwad Demokratik pa rapò avèk lajan l genlè resevwa nan men Renald Luberice pou oblije kòmsi pou kanpe anfas batay la. Ebyen, n ap pwofite pou nou di Renald Luberice ke nou menm militan Eskwad Demokratik nou pa mèt tèt nou. Nou, se prezidan Martelly ki te fòme nou. Se li menm ki te ban nou misyon pou nou oblije vote prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, si jounen jodi a, menm ekip vòlè sa yo ki rele tèt yo lè jovenelis la, yo oblije touye prezidan, se menm yo menm k ap fè sanblan mande jistis la, ebyen nou menm nou p ap kapab fè pati ansanm avèk nèg sa yo. Ebyen w ap wè, jounen jodi a, Renald Luberice gen tout pwoblèm, pa gen yon militan ki vle avèk Renald Luberice ansanm avèk Esther Antoine ki t ap vòlè nan palè nasyonal. K ap pyafe, vòlè, nèg sa yo pa janm konn sa rele militan. Nèg sa yo mande w, èske militan gen diplòm? Èske militan al lekòl? Renald Luberice ki t ap mande bagay sa a. Èske w konprann? Wi, fè lapli lebotan nan palè. Jounen jodi a, ou wè Renald Luberice ki fin pèdi djòb li, kounye a la, li anraje. L anraje, l bezwen militan. Ebyen, n ap di w Renald Luberice, nou menm nou pa mèt tèt nou. Paske nou menm, n ap redi sa ankò, se misyon nou te genyen, nou fin akonpli misyon nou avèk prezidan Jovenel Moïse, nou ba l pouvwa, kòm menm jodi, jounen jodi a, se menm vòlè sa yo ki rele tèt yo jovenelis yo, se yo ki manje prezidan, se yo ki touye prezidan, ebyen nou menm, si yon moun bezwen mande ki kote nou soti oubyen ou bezwen yon enfòmasyon de nou, ebyen chèche jwenn mèt nou, n ap retounen nan rasin nou. Ebyen oke, mèsi. An jeneral ki prezan avèk nou maten an, laprès pale, laprès ekrit, laprès televize e laprès an liy. Nou menm Eskwad Demokratik, mwen menm se kòdonatè Eskwad Demokratik Latibonit, e gen dòt kòdonatè Eskwad Demokratik ki soti nan lòt depatman ki la maten an nan konferans sa a. Nou vini maten an pou nou rete solidè avèk akò ke nou te siyen avèk PM Ariel Henry. Jodi a, peyi a rive nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil. Peyi a pa kapab ankò. Nou rive nan yon kafou, ensekirite, pwoblèm kidnapin, fè pèsòn pa kapab soti pou y al evakye avèk aktivite yo. PM Ariel, antanke bon demokrat, li ouvri de men l nan yon dyalòg ki fran, pou tout aktè k ap fè politik anndan peyi a, pou yo chita sou menm tab ak li, pou nou siyen yon akò e pou nou jwenn yon enterè dantant e pou nou ale vè lavan avèk peyi a. Jodi a nou wè gon pakèt moun ki fè yon ti klan, ki fè yon ti gwoup 50, yon ti gwoup 20, ki chita nan otèl ap bwè diven, epi jodi a yo di w y ap siyen akò. Ò tout moun y ap siyen akò avèk yo, tout se bon zanmi. E se premye fwa nan peyi a m wè sa. Kote yon gwoup zanmi chita, pa t gen dezakò antre yo, te toujou gen amoni antre yo, epi yo di w yo pral siyen akò. Ò m konnen tout akò k ap siyen, fòk te gen yon dezakò. Ò kiyès moun ki bèt nwa pou tout moun sa yo? Se Ariel Henry. Ò si gen yon dezakò, se avèk Ariel Henry yo gen yon dezakò. Ò si gen yon chita pou yon akò, se avèk Ariel Henry ki pou li ki pou pran ki pou pran lidèchip, oke, ki chèf de fil akò sa. Ò jodi a nèg yo chita, y ap bwè diven, epi yo di w yo siyen akò avèk zanmi yo, epi yo di w akò. Ò peyi a konnen gen yon sèl akò ki siyen, se akò Ariel Henry a. Kote ki gen yon gwoup pati politik ki antann yo e ki wè peyi a pa ka sipòte ankò, ki rejwenn Ariel Henry, epi yo siyen yon akò pou nou wè kòman nou kapab debloke peyi a, pou gen yon stabilite sosyal, ekonomik e politik anndan peyi a, ò pou gen yon stabilite, pou gen eleksyon fèt anndan peyi a nan jou k ap vini yo. Nou menm Eskwad Demokratik ki chita la maten an, n ap di avèk Premye Minis Ariel Henry, fòk li menm Ariel Henry, Premye Minis Ariel Henry, e 10 senatè yo, paske se 10 eli ke nou pa kapab inyore yo, nou pa kapab bliye yo anndan peyi a. Fòk yo chita an amoni avèk PM Ariel Henry sou menm tab, epi yo diskite pwoblèm yo, yo chache solisyon yo ansanm avèk Ariel Henry, Premye Minis Ariel Henry, epi pou peyi a li demare, ò pou pwoblèm ensekirite an sispann, pou pwoblèm kidnapin nan sispann, e tout pandan Eskwad Demokratik l ap toujou rete solidè antanke sinyatè akò sa a ke l te siyen avèk Ariel Henry a. Sepandan tou, Eskwad Demokratik, li p ap janm bliye pou l mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Merci beaucoup.